Mwen gen solisyon pou ou menm ki te bay yon avoka isi a la fè pwosesis sa pou ou, epi leta te, ministè de la jistis te pase ale kite dosye w la. Ou di mwen, moun sa ke w te bay fè dosye sa pou ou, yo voye mande w dokiman epi moun nan pa voye l ale. Sepandan, moun sa te fè pwosesis sa sou kont gov pa l. Se de sa ke m pral pale la e m ap reponn avèk moun sa ki fè yon kòmantè ki di osi, sa se yon pwoblèm wi, m gen yon zanmi m ki aplike pou 2 moun depi 25 me tou yo pa janm gade dosye a. Se ke se pou tip de moun sa yo, e videyo sa. Pa egzanp, ou te voye dosye a ale nan yon dat, lè w gade w wè yo ale kite dat sa, epi yo poko janm gade dosye w la. Sitou pou moun ki ke yo pa t fè dosye sa sou kont li. Se solisyon sa ke nou pote pou ou menm jodi a la mentnan. E ou menm ki se youn nan moun sa yo, w ap antre an kontak avè m e sou WhatsApp mwen ki se +55 15 99 14 99 14 9 21 03. Se ke sa se nimewo telefòn w ap antre an kontak avè m. Si e pou n fè dosye sa pou ou, e n ap ka ede w nan sans sa. Paske plizyè moun antre an kontak avè m deja kote ke yon avoka te fè pwosesis sa pou yo, epi yo voye yo mande yon dokiman, epi avoka pa la pou l voye dokiman sa ale, sepandan pwosesis sa te fèt sou kont avoka, ki vrèman te yon ti jan difisil, e mwen te fè anpil rechèch sou sa, jis pou m te ka jwenn yon solisyon, kijan e pou nou rezoud sa ansanm. Ebyen, se ke nou jwenn yon solisyon sou sa, e se sa k fè nou fè videyo sa mentnan. Ou menm ki se youn nan moun k ap soufri de sa, ou kapab antre an kontak avè m. E ou menm ki pa t ap soufri de sa, ki jwenn solisyon pou w la deja, ou kapab toujou pataje videyo sa, e pou l rive pi lwen, paske gen anpil moun k ap soufri nan sans sa, e sa k fè m fè anpil rechèch pou m te ka jwenn yon solisyon e de sa. Bon, ou menm pa egzanp, ou antre an kontak avè m, mwen toujou ede w nan sans, e ou toujou di m anpil mèsi, pa gen pwoblèm, e n ap tou envite w tou, ou kapab pataje videyo nou yo, e ou kapab kite yon kòmantè, yon like nan videyo nou yo, kapab avanse chanèl la pi lwen ke jan l ye la mentnan. Bon, mèsi, e se mesaj sa m te pote pou.